sòt nou. Se pa vre cheri? Pou jan Chantal bon moun, nou pa t ap janm vle wè pou malè rive w. Kòm tout sa nou di w, ou pa vle retounen. M pa wè sa m te ka di la ankò non. Kòm ou la Aria, ou wè tout sa nou fè Ricky pou l tounen l pa vle. Kòm se devan w tout bagay pase, w a sèvi nou temwen. Ou si mande Bondye padon, yon malè ta rive Ricky, ou ka sèvi nou temwen, paske Ricky se gran timoun li ye, nou pa ka bat li, nou pa ka maltrete l pou nou fòse l retounen. Mwen m pa wè sa m te ka fè ankò. Cheri ann ale. Aria ann ale, ou mèt kite Ricky. M p ap retounen tou non. M p ap ka kite Ricky al lòt bò a pou kò l. Enben cheri kisa pou nou fè? Nou oblije retounen pou kò nou wi. Pa gen lechwa non. Aria ann ale.